What's up, what's up? Nou tounen pou nouvèl videyo sou chanèl Polak. Se la Dizwit. Mezanmi, nou 3 ti 5 minit pou bagay yo pa anpil. Anvan nan videyo, mwen kòmande w la abòne a chanèl TikTok mwen, se la Dizwit. Ann nou vire nan mizik yo kounya. M konnen anpil nan nou konn rapè sa ki rele Drake la, akoz li fè non nan karyè hip hop la. Misye gen yon pitit gason ki entèlijan anpil. A vle di pitit la menm jan avèk papa. M pral montre w kote pitit la ap di papa a kèk mo fransè. Une fois, Yeah. quand je suis, Une fois, une fois quand je suis quand je suis grand, Grand. très grand, très grand, tu vas mourir, tu vas mourir. Tu vas retourner à l'univers. Okay, what did you say? I said, when you're older, you're all broken, and you're gonna turn back into space. Is that really what you said, or you're just making stuff up? Yeah. You're a funny guy. Anben se jan w wè a, pitit la ap pale avèk papa a. Ann nou vire nan dezyèm news lan kounya. Drake se yon nèg ki renmen jwe ti aza l anpil, se yon bagay ou pa t ap janm panse, nèg la fin gen kòb, li still ap jwe aza toujou. Sa vle di nèg la se kò l ap kale. Yon videyo misye te poste sou story Instagram li, yo montre kot misye kale laptop li, l ap jwe aza anliy. Nan videyo a montre misye parye pou 200 000 dola, epi woulèt la ap vire sou sa l te parye a, epi se sou li l tonbe. Sa vle di misye ganye pou 350 000 dola. Ann al gad videyo a. Again, right here. Let's go right here. What is it? Take that 10. Dènye news lan se sou 50 Cent li ye. Depi an 2014 misye sòti yon albòm, li pa janm sòti pyès albòm ankò. Anben, misye gen yon nouvo pwojè ane sa. Men li pa di ki jou, li pa di ki dat. Nenpòt sa k tonbe m ap fè nou konnen. Mèsi anpil paske w t nan fen videyo a, si w renmen l ba l yon like epi kite kòmantè pa w.